J'ai besoin d'une amie à qui l'on peut tout dire. C'est incroyable. Samuel, w ap chante an fransè kounya? Oh, enben Joël, pou sa w pran m? Kòman sa? Mwen wè fransè k ap tonbe. Pou sa w pran m, Joël? Mwen menm, lè m t Ayiti, lè m te Kanado, se sèl fransè m te konn pale, wi. Bon, mwen menm, m ap respire an fransè m respire. Bagay serye. Pa pale, pa pale. M pa konn pale fransè non, mwen menm. M ap bwè dlo, m bwè dlo. Bon, m pa menm bwè dlo, m te bò de lo. Bò de lo. Se an fransè, tout bagay an fransè. Sa mesye fransè. Tande, apa se look la, kot Mackenzie? Se depi yo te jwe la, wi, Mackenzie ap lave veso. Bon, nou isit, e pa Ayiti, isit pa di se, w ap travay. Sa vle di, depi w wè sa, ou konnen isit, moun pa prens, pa gen prens, e pa Ayiti. L ap lave veso, e frekan li, l ap fè lave veso. L ap lave veso, e frekan. Mesye, sa gen la? Sa k pase? Poze, poze, m pa wè nou menm non. Ebyen poze. Oh, oh, parlons du loup, voilà saké. Je rentre de la maison. Ou kite bagay fransè sa ou menm? Fransè, m te di fransè a toujou la. Fransè, fransè. Kòman nou ye la? Kòman nou ye la? Poze, wi. Nou konnen, nou konnen, m gon bèl bagay nan menm. E gon seri de moun k ap swiv mwen lòt bò. Yo renmen konpitè, yo renmen li. Vòlè w vòlè konpitè sa? Non, monchè. Ou di ap swiv. Fò, monchè. E a vòlè m vòlè non. E m gon bas pou nou, wi. M gon bas pou nou. Ak bas la. E, ou kon, sa, paran m fèk achte l pou mwen lòt jou. Ann di paran m fèk achte l. On eskiz, ann di paran m fèk achte l. Men pa di paran m achte l non. I bèl. Ban nèg la wè, ta laptop la. I bèl epi. Bèl bagay, wi. Ou ka achte li. Ou ka achte li. Sa fè m, wi, men sa fè m ap vann li paske m pa gen kòb, wi. M pa gen kòb. Wè, bèl bagay. Bèl bagay. Wè, bèl bagay. Bèl, paske m pa gen kòb, paske m pa gen kòb, m pa gen kòb. Sa m ap vann. Ou pa bezwen bagay. Mackenzie. Wè, sa k gen baz. Te genlè paralize. Pa, kòman paralize a? A pa son sèl bò ekran ki parèt. Ah, ti pwoblèm sa, e sa ti pwoblèm sa l gen. Kote lòt bò ekran an pa parèt? Sa ti pwoblèm sa l gen, sa ti pwoblèm sa l gen. Laptop la fè plis tansyon. Sa ti pwoblèm sa l gen. Bò akote la pa mache, m pa konn sa k pase a. Nou gen pandan y ap fè l la, i gen bò. A pa toujou pa bay anyen. Klavye pa fonksyone, ah, monchè, klavye fonksyone. Bagay nòmal, wi. Bon, bon. Wè, si w pa achte bagay la, bon, si w pa achte, ba, sa vle ou pa M pa bezwen achte non, m pa t mande w achte. Li fonksyone, bouton an fonksyone, ah, sa pa sèl ekran ki gen ti pwoblèm akote a, oswa. Ou pa wè li te tou nèf. Men si w fòse l, w ap wè ekran an. E lè w pale m de brès, pa gen di talè, m poko konprann. E pou pati USB a? USB a? Eh. Pou USB a, CD a, CD a, CD a M pa fin konprann, m pa fin konprann fòm tèt li. Men, si w fè 3 zèdtan ap fòse CD a, ou met anndan CD a p ap bon non. Men si w fòse l. De nos jours, m pa renmen itilize CD. Men, frè, men, fout. Alò, alò, bon, al vann ras sou yo. Fout. Pa fè bouch sou mwen, pa fè bouch sou mwen. Wè m granmoun, m respekte nou. Wè, konpitè a, bon, bon bagay. Sèlman ekran an ki gen yon ti pwoblèm akote l pa vle mache. Bouton A a Z pa fonksyone. Apre sa, pou yo fonksyone, wi, sèlman si w ap frape l fò, l ap bay, ou konprann? Si w pran mato, pa kraze l non, pa kraze l non. Apre sa, Z la, wè, wè, USB a bon, wi. Sèlman CD a, CD a, si w pran CD a, l ap antre, si w fè 3 zèdtan ap frape l. Moun prèske pa itilize CD. Gade pa l pwoblèm. Kote se pwoblèm la sa vin? Gade, pa vin ba mwen pwoblèm Brezil la non. Non monchè, w wè m ap pale, sèl pwoblèm nan gen ankò souri a. Lè w wè souri a. Ale, ale. Mèsi anpil. Al vann ras ou. Sa n ap fè la? Sa n ap fè la? Bay la fonksyone, sèlman ekran an bouton ki bay wi. Aprè si w ap gad fim nan, sèlman 3 zèdtan wi mesye, si n ap fòse. Bagay la bon wi mesye. Non, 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 non. Bagay la bon, bagay la bon.